Savaloure tout ougan, tout manbo, savaloure tout adjènekon, tout larèn chanprèl, tout larèn tatawèl, kouman nou ye? Se avèk yon gran plezi pou sou chanèl 4 Fòs Kosmik TV a, e pou nou fòme w e enfòme w de espirityalite. E devwa w, kisa w gen pou fè? Ou gen pou abòne, pou like, pou kòmante e pou pataje videyo sa yo. Avèk grenn videyo sa a, epi grenn kòmantè pa w la ki pral pwouve m travay ke m ap fè a avèk si l bon e si l pa bon. Anben zanmi m, ou sou chanèl 4 Fòs Kosmik TV a, anben pran ti chèz ba w, vin chita sou chanèl 4 Fòs Kosmik TV a. Envite yon fanmi w, yon zanmi w vin anrichi konesans li. Anben, jodi a la, ki regleman nou pote pou ou? Nou pote regleman mèt Ogou Feray. Nou pote regleman mèt Ogou Feray. Ou menm ki konn wè mèt Ogou Feray nan dòmi e ou pa janm wè l ankò, ou menm mèt Ogou Feray te konn ap mache ansanm avè w, li pa mache ansanm avè w, ou vle fè Ogou Feray tounen vin jwenn ou. Anben zanmi m, jodi a nou pote regleman cho Ogou Feray la pou ou. Kit ou Ayiti, kit ou aletranje, regleman Ogou Feray la pa nan rans. Timoun pa jwe, se timoun ki jwe. Granmoun pa jwe. Timoun danse bann rara, ti granmoun danse bann chanpwèl. Anben zanmi m, pran ti chèz ba w, pran plim ou avèk kaye w pou tande atantivman, pou tande avèk prekosyon pou pa fè erè. Anben zanmi m, kisa yo pral fè? W ap gen bezwen yon boutèy wonm 5 etwal. W ap gen bezwen yon boutèy wonm 5 etwal e w ap gen bezwen yon mouchwa wouj, yon mouchwa ble e yon mouchwa nwa. Gen moun, ou pa t janm konnen si Ogou Feray sèvi avèk mouchwa nwa. Anben, jodi a menm, nou vin fè w konnen Ogou Feray sèvi avèk mouchwa nwa. Epi, kisa w ap gen bezwen? W ap gen bezwen imaj mèt Ogou Feray la. Hen! Ayayay! Men! Hen! Regleman cho sa! Regleman sa! Mwen pral ba ou a zanmi m. Ou gen pou moute sou chanèl 4 Fòs Kosmik TV a pou vin di Evens bon travay. Anben, lè w fin genyen manchèt koulin nan, ou fin genyen mouchwa wouj, mouchwa ble e mouchwa nwa. E ou gen imaj mèt Ogou Feray la. Kisa w ap gen bezwen zanmi m? W ap gen bezwen yon pafen ombre, epi w ap gen bezwen yon Florida epi yon ti poud blan, epi w ap bezwen 3 balèn. Yon balèn wouj, yon balèn blan e yon balèn ble. Epi nou pral mare regleman mèt Ogou Feray la. Enben zanmi m, n ap fè sa yon jou mèkredi oubyen yon jou dimanch. Yon jou mèkredi oubyen dimanch. Epi, w ap leve, w ap pirifye kò w dabò. Lè w fin pirifye kò w, epi w ap pran balèn blan. W ap limen l, w ap anonse bitasyon manman w, w ap anonse bitasyon papa w, epi w ap anonse mèt Ogou Feray. Kisa w ap fè? W ap beni mouchwa yo. Avan tou, w ap beni mouchwa yo. Lè w fin beni mouchwa yo, manchèt koulin mèt Ogou Feray la, kisa w ap fè? W ap mare mouchwa wouj la nan manchèt la. Epi, nan boutèy wonm nan, w ap mare mouchwa ble a. Ok? Epi, zanmi m, ou pral mete boutèy wonm nan nan yon espas kote moun p ap moute sou li. W ap pran poud sa ke m t ap di w ke w bezwen an, w ap trase yon sin kabalistik avè l. W ap trase sin kabalistik la, sa vle di w ap mete Ogou Feray nan pozisyon pa l. Kote w trase sin kabalistik la, se la w pral mete ni imaj mèt Ogou Feray la, ni wonm, ni manchèt, tout bagay Ogou Feray la nèt. Sa vle di, se la ke w pral fè jouk la. Epi, lè w fin mete mouchwa wouj la nan manchèt la, ou fin mete mouchwa ble a nan wonm nan, epi ou pral pran wonm nan, w ap fè 4 fasad. Ou pral di, Mèt Ogou Feray, ou te ale, mwen menm, mwen vle ou tounen vin jwenn mwen. Sou non bitasyon manman, sou non bitasyon papa, w ap di, Mèt Ogou Feray, m vle w vin jwenn mwen. Epi zanmi m, epi kisa w ap fè? W ap mete boutèy wonm nan nan sin kabalistik ke w trase a. Epi w ap pran manchèt la, w ap fè 4 fasad avèk manchèt la, w ap sinyale 4 fasad. Fòs tè, fòs dlo, fòs dife e fòs van. Èske w tande? Epi lè w fin fè 4 fasad la, epi w mete manchèt la la. Epi, w ap mete manchèt la nan yon pozisyon atè, w ap vide Florida, w ap chofe manchèt la. Epi, w ap frape l, epi w pral chante. Chante ogou feray ke w konnen. Di feray, feray, papa ogou o ki mache ak feray. Enben mezanmi, lè ke w fin ap chante, chante ogou feray, se gason lagè li ye, ou chofe l, epi w bay anndan pafen, ou bay kò pafen, ou bay mouchwa w pafen. Anben zanmi m, kote w fè sa, depi w wè ogou feray pa moute w imedyatman nan fon dòmi, pandan w nan dòmi konsa, reveye w, konesans w ap genyen zanmi m, ogou feray ap pyafe. Gen defwa, ou rete, w ap chante chante ogou feray la, ou wè tout san w tresayi. La, mèt la moutre w li nan lè a. Anben zanmi m, ou menm ki vle ramne mèt ogou feray sou ou, ou menm ki vle mete w nan chè mèt ogou feray, anben zanmi m, nou ba w regleman feray la deja. Avèk regleman sa a, regleman granmoun sa, anben zanmi m, regleman granmoun pa jwe sa. La, feray se gason lagè. Ou menm ki pa t ka travay, ou fin fè tout koze ogou feray, ou pral jwenn travay. Ou menm y ap fè espedisyon nan mouda w. Avèk lè w fin fè regleman ogou feray la, espedisyon se wè w ap wè sa. Malad, malad mistikman se wè w ap wè sa. Anben zanmi m, kisa w gen pou fè? Ou gen pou abòne, pou like, pou kòmante videyo e pou pataje videyo fè l rive pi lwen. Paske se sa sèlman ke nou kapab ede m. Lè ke Ogou Feray fin desann, li fin danse, li fin pyafe, epi wè fò gen yon moun ansanm avè w wi, pou Ogou Feray kite komisyon pou ou zanmi m. Avèk komisyon Ogou Feray kite pou a, epi komisyon granmoun pa jwe, paske nèg sa, lè l nan batay, se manchèt l ap tire. E l ap ba w regleman, regleman cho, men avèk regleman sa, timoun pa al nan jandam. Hum! Hum! Ayayay! Granmoun pa jwe, se timoun ki jwe. Si w konnen ke w pral pase regleman sa anba pye, pa fè l. Anben, zanmi m, avèk regleman ogou feray sa, ou fin moute jouk feray la, lè sa nan nou pral pale de jouk, e pa kote ou fè pil bagay ki jouk, non. Ou ka pran yon ti kwen la, kote ou ye, kit Ayiti ou aletranje, ou pran yon ti kwen la, ou rete regle bagay mistik ou, ou fè jouk lwa ou. Sa vle di, tout bitasyon manman w, bitasyon papa w la, tout lwa yo la. Anben zanmi m, nan ti kwen sa la, kote ou plase ogou feray la, nenpòt sa w ap fè, w ap liminen, se ogou feray la. Men nan 3 balèn ke m di w yo, premye balèn blan an, w ap limen jou samdi a. Dezyèm balèn ou pral limen, ou pral limen balèn ble a, w ap limen l jou dimanch lan, ok. Twazyèm balèn nan, n ap pale w la, ki se wouj la, n ap limen l yon jou madi. Pou nou kapab ramne ogou feray. Lè w gen ogou feray vini, kounya la, ou pral mete done devan ogou feray. Ou pral di ogou feray men kisa w vle, depi l ba ou l, w ap ba l sa. E, sèlman pa pwomèt li pou pa ba li. Pito pran, pito pran frèt yon moun, ou pa pran frèt lwa. Depi ogou feray di l ap tape w la, l ap tape w. W ap mande Bondye ki mal ou fè, w ap peye. Anben zanmi m, se zanmi pa w, Evens. Byenvni sou chanèl 4 Fòs Kosmik TV a. M ap di mèsi avèk chak grenn abòne mwen yo. E zanmi m, pataje videyo yo, like, kòmante, envite yon fanmi w e yon zanmi w vin anrichi konesans li ansanm avèk ou. E, lè konsa a, pran ti chèz ba w al nan mitan moun yo pou yo foure tèt yo pou yo kapab tande. Pase gen moun ki kapab men yo pa konn sekrè a. Gen moun ki kapab ki pa konn regleman feray. Anben zanmi m, nou la pou nou fòme w e pou nou enfòme w de espirityalite sou chanèl 4 Fòs Kosmik la. Zanmi m, a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. M panse ke avèk resèt sa, avèk regleman sa ke m ba nou an la, anben zanmi m, mizè w fini. Anben, mèsi, a la pwochèn.